Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se mwen menm ankò, Cuisine Olanda, ki retounen bak nan kay la avèk yon bèl ti videyo pou nou. M pral prepare yon lasagna pou nou jodi a, men vyann moulen mwen, sa se piman mwen, m pral prepare li. Epi la nou wè m gen yon gwo bò zonyon avèk pèsi, epi mwen genyen fwomaj pou m prepare lasagna, men ni nou wè fwomaj la byen. Nou wè li. Epi, sa se yon sòs mwen gen avèk bè pou m ajoute nan vyann mwen. Epi, n ap gade la, n ap wè m gen yon ti fwomaj. Sa se yon fwomaj ki pi fen pou mwen mete sou lasagna a avèk yon ti piman pou m fè prepare marinad vyann nan. Epi, n ap wè m la, m gen sòs bechamèl. Sòs bechamèl sa yo mwen achte yo tou prepare. Yo vrèman gou. Epi men prepare. Sa se moutad pou m mete nan vyann nan toujou. Epi sa se yon ti lwil pou m ajoute ladan l. N ap gade la, n ap wè m gen yon ti poud origan, yon ti poud pèsi sèch, epi yon grenn magi, m ap met yon ti kal ladan. Epi yon bout sitwon pou m marinen vyann lan. Rete branche mes amours. Kounye an men vyann nan nan chodyè a, vyann nan gentan marinen na eskize m paske videyo a pat nan rekòde lè m tap marinen vyann nan. Mwen mete yon ti piman sou li, kounye an la map bwase l aprè sa map ajoute yon ti kal bè sou li. Men bè a kounye an la m pral marinen vyann nan avè l epi mwen mete l sou dife a mes amours rete branche. Epi m pral prepare zonyon mwen avèk piman dous mwen. Gade kòman m ap koupe yo pou nou wè kòman m fè li. Pandan m ap koupe zonyon an, mwen remèsye nou chak ki abòne a chanèl la, ki like epi tou ki kòmante. Si w nouvo sou chanèl la, byenvini. Si w te deja abòne tou, mwen swete videyo sa fè w toujou rete abòne mes amours. Di m kisa w ta renmen m fè pou ou nan yon kòmantè nan pwochen fwa, nenpòt sa ou mande m m ap fè l pou ou. Epi wa di m si se konsa ou konn prepare lasagna ou. Men vyann nan li menm li sou dife a la, m ap bwase li, ki byen bèl. Kounye a la m pral ajoute zonyon an ladan l avèk piman dous mwen te prepare a. Ok, m ap ajoute l sou li, m ap brase l pou m melanje tout ansanm. M ap fè yon ti kite l rete. Ok, men dlo a sou dife a, mwen ajoute yon ti pèsi ladan l, yon ti lwil, kounye a m ap mete yon ti sèl tou pou lasagna. Sa se dlo lasagna ki ap bouyi la, ki pral bouyi sou dife a. Rete branche, epi vyann nan li menm, men ni, avèk zonyon an m te met ladan l lan, ap byen download kò l la, byen santi bon mes amours. Kounye a la mwen ajoute sòs la, sòs ragou, sòs ki pral ba l bon gou a ladan l. Epi tou l ba l koulè, l ap ba l bèl koulè. Mwen ajoute l ladan l, m ap fè yon ti kite l rete. Nan yon ti tan m pral etenn dife a anba vyann lan. Ok, nou wè kòman l ye, byen bèl. Bèl koulè epi tou li santi bon, li gou. Ok, kounye a m pral ajoute lasagna nan dlo a ki deja ap bouyi sou dife a. Nou wè kòman m ap mete l. Lè m fin mete l, m ap pase yon kiyè ladan pou l pa kole. Toujou byen pran swen w pou fè l lè w ap prepare l, paske si l kole li p ap bon. M ap bwase l pou l pa kole, aprè sa, m ap mete l nan yon bòl pou l pa kole. Men vyann nan, m gentan etenn dife anba l, vyann nan fin kwit, li fin prepare. Men lasagna m ap bouyi la, m pral retire yo mòso pa mòso pou m mete yo nan yon bòl, epi pou lè m ap pran l mete nan plato a pou m pa gen pwoblèm. Men kòman l ap bouyi sou dife a la, l pa kole. Li prèske kwit la. Ok, mwen gentan retire tout lasagna mwen ki t ap bouyi a. Mwen mete l nan yon bòl, jan m te di nou an, mòso pa mòso, nou wè kòman yo ye. Nou wè kòman m mete l. Byen aranje. Kounye a, lè m ap pran l mete nan plato a, m ap leve l mòso pa mòso, li p ap ban mwen okenn pwoblèm. Gade byen kòman m fè l, ou menm si w poko konn fè l, si w ap fè l jan m fè l la tou, li vrèman bon. Metòd sa vrèman bon. Kounye a la, m pral mete yon ti mòso bè nan plato a, m pral pase l tout akote a, men ni. Epi, lè m met lazanya pou l pa kole. Ok, m fin pase bè a. Kounye a m pral ranje lazanya mwen nan plato a. Epi pou m mete vyann, swiv tout etap yo. Sa m ap aranje lazanya mwen. Epi tou guys, pa bliye silvouplè abòne a chanèl la, fè fanmi w, zanmi w abòne avèk mwen silteplè. Kite yon kòmantè pou mwen, di m si e konsa w konn fè l, si se konsa w konn prepare l, oubyen tou sinon, si se pa menm metòd la, toujou bon. Nou wè kòman m pral mete vyann nan sou li. Mwen mete vyann nan, m ap ouvri vyann nan jis pou tout lazanya mwen rankontre avèk vyann lan. Lè m fin met vyann nan, m pral mete sòs bechamèl. Aprè sa pou m mete fwomaj. Nou wè kòman m ap ouvri l la byen sou lazanya. Mwen fin mete vyann lan, kounye a la m pral mete sòs bechamèl la. Gade pou nou wè kòman sa ye. Jan mwen di nou an, sòs bechamèl sa li vrèman gou, mwen achte l tou prepare nan makèt lan. Li vrèman gou, m ap ouvri l sou vyann nan, men ni pou m fè tout vyann nan jwenn avèk li. Aprè sa m pral ajoute fwomaj, men ni. Nou wè kòman l ye la, byen bèl. Sa se fwomaj la, m pral simen sou li. Ti fwomaj sa tou, li vrèman bon. Ou menm tou, si ou pa gen kalite fwomaj sa, depi se lòt fwomaj ou gen, ou ka toujou ajoute. Men mwen menm, mwen mete sa, li toujou bon. Ok, kounye a m pral ajoute dezyèm kouch lazanya. Men ni men kòman m ap mete l, aprè sa m ap ajoute vyann, m ap fè menm pwosesis la. Mwen fin ajoute l, m ap mete vyann mwen ankò kounye an sou li pou m fè menm pwosesis la. M ap ouvri vyann nan kounye an pou m fè tout lazanya m jwenn avèk vyann, men ni, nou wè kòman l ye, byen bèl. Sòs bechamèl ankò m ap mete sou li. Aprè sa fwomaj ankò. Ok, m gentan mete fwomaj sou li. Kounye a m pral ajoute twazyèm kouch lazanya. Men ni. Ok, m pral ajoute dènye rès vyann mwen te genyen an. Se 3 kouch lazanya ye. M pral ajoute dènye, mwen ajoute dènye kouch rès vyann lan. Nou wè kòman m ouvri l sou li la, byen, byen bèl, mes amours. Byen aranje, byen bèl. Lazanya poko fin prepare, men li santi bon. Kòm tou se sèlman mete nan fou a li rete. Kounye a m ap ajoute fwomaj sou li, epi m pral mete l nan fou a, mes amours. Sa se yon fwomaj rape li ye. Li pa menm jan a lòt fwomaj mwen te mete a, men ki prèske menm bagay. Men ni li nan fou a kounye a, mes amours. Rete branche. Ok, mes amours, aprè 40 minit, lazanya m fin download li nan fou a, mezi kont li. Li byen gou, l byen santi bon. Pa mete l sou gwo gwo dife jis pou l pa sote. Se tout ti videyo sa mwen te pote pou nou jodi a, guys. Men kòman m koupe lazanya mwen, li byen bèl, li pa gen dlo, li byen sèch. Sa montre nou lazanya vrèman gou. M ap tounen ankò nan yon lòt bèl videyo m ap pote pou nou. Rete branche, guys. Se te zanmi pa w, Cuisine Olanda. Ciao, à la prochaine.